fèt. Yon timoun ki fè 8 an nan vant. Se sèl Bondye te ka fè sa pou mwen. Legliz Bondye beni nou. Amen. Mwen menm, m gen temwanyaj. Men jodi a se yon remèsiman m ap bay Bondye paske kote m t ale lopital, m ansent, m gen 8 an depi m t ap soufri ak yon pèdisyon. M depanse anpil, m pa kache di nou, m pase anpil kote lakay bòkò m depanse, yo fè m fè seremoni, tout bagay anyen pa mache. Kounye a, lè m vin legliz la, ak tout m pa konvèti, m rive m kache. Malgre li te fè nwa, pastè Wales wè m kanmenm. Li di kote w ye anba raje a m wè w, li di m wè w, li voye men. Nan aswè m te vini nan yon 21 jou yo t ap fè. Kounye a, lè m vini, nan demen, menm gon kouzin mwen ki t ap fòse m, li di Djou vini nan legliz la. M di a, sa m ap fè legliz? Tout kote m pase, m pase lakay bòkò, anyen pa pati. M fè seremoni, anyen pa pati. M di pou aprè li di m vini, li di wi, se pou vini wi. M di enben oke pa gen pwoblèm. M vini vrèman. Vini m vini, kote pastè ap di priye, priye, l ap fè yon priyè gerizon, l ap fè yon priyè, epi m santi yon moun manyen vant mwen 3 fwa. Pastè ap rele tout moun ki bezwen m priye pou nou, m ap priye pou nou. Nou 3 nou leve nou priye. Nan nou 3 m pa kache di w, gen yon premye moun nan 8 jou li jwenn sa li t ap chèche a. Mwen menm, di sos pou nan 15 jou m malad byen mal. Lè m rele pastè a m di m malad, m gon pwoblèm m pa ka dòmi non, li di oke m ap voye yon priyè pou ou. Depi menm jou pastè a voye priyè a pou mwen, m dòmi pou jiskaprezan. Nan goumen, nan batay pou m leve nan dòmi kote li te voye priyè a pou mwen. Kounye a mwen menm, yo voye m, yo ban m randevou, yo di m konsa m ap akouche jodi a menm, jodi a ki se 3. Yo di m ap akouche. Depi le 22 septanm, Bondye fè bèl delivrans pou mwen. Yo te ban m lèt pou m ale lopital. Depi kote m rive, m vin ak lèt la, m vini nan jèn priye, pastè a fin priye pou mwen. M tounen ankò, lè rele pou priye pou moun, li di m ap double priyè w. M vini ankò, li priye pou mwen. Pastè a di w ap fè bèl delivrans. Epi lè m dòmi nan aswè vrèman, m wè lèt yo ban m pou m ale lopital la, m louvri devan kabann nan sou tèt mwen kote m kouche a, bò tèt mwen, epi Dadi ak yon lòt moun, m wè yo abiye bebe a, yo mete kouche sou kabann nan. M di, a, Bondye ap fè bèl delivrans pou mwen. Dimanch ki 22, m ap prepare m pou vin legliz. Pandan m ap prepare m pou vin legliz, m santi m pa nòmal. M ap mache, m di moun yo, m santi m pa nòmal wi, tankou m santi m gen tranche. Moun yo ap fè preparasyon, ranje, prepare valiz pou m ale lopital. Pandan y ap prepare valiz pou m ale lopital, vrèman m vin gen bon tranche. Men tout ide m, m pa finalman mete tankou m panse nan Bondye non, sa vle di m tèlman gon espwa sou pastè Wales tankou se li ki Bondye a. Sa vle di se li m wè m plis mete espwa nan li. Epi la menm lè legliz la gen vrèman li parèt, m pa janm gen pouse. Lè m ap soufri atè a m pa janm gen pouse epi li menm li parèt. Lè m di pas priye pou mwen, li di wi m konnen. Epi li parèt kote li parèt la, li di bebe ou fè twòp tan nan vant. W ap sòti kote lonje men sou vant mwen, w ap sòti kote w ye a. Epi la menm m santi m gen yon pouse. Lè m santi m gen pouse a, kounye a moun yo ap di pouse, pouse. Lè tèt a timoun nan vin parèt, vizaj la, bout sa parèt, epi li pa fin sòti, m pa janm santi m gen pouse. Li di oke, m pa fè 5 minit deyò a, rantre m rantre m sipoze tande kri yo. Vrèman, rapid kote pastè a chita deyò, l ap pale ak frè Lovens, epi parèt l ap parèt, se lè li wè tout moun ap kouri, bebe a pa rele, m fè li pa rele. E m pa janm gen pouse vrèman. Sa vle di m jis annik m pouse ak fòs Bondye ban m nan, kounye a epi bebe a parèt m pouse li. Lè m fin pouse li kounye a, plasenta poko janm sòti toujou. Pastè a vini, li di gade, li di konsa m pa nan pil pale. Li di aprè konbyen segond la, ou sipoze, kote pastè a ap di sa, ou sipoze pouse plasenta a. Epi rapid vrèman, epi m gen yon pouse, m fè, m pouse plasenta a. A vle di, nan Bondye, yon moun pa finalman mete espwa w nan Satan, paske m te plis mete konfyans nan Satan. Kote m fè seremoni, m fè tout bagay pou bebe a te ka fèt. Yon timoun ki fè 8 an nan vant, se sèl Bondye te ka fè sa pou mwen. Paske m depanse, fè seremoni, achte gato, poul, tout bagay. Enben, si nou wè m pa finalman vin ak bebe, m te gentan gen yon temwanyaj pou bebe, m te di jou m ap parèt ak bebe a, anvlòp yo te ban m pou m ale lopital la, m ap parèt avè l epi m ap parèt ak bebe, se Bondye ki pou li lèt sa. Mèsi Bondye pou sa w fè pou nou. Epi me bebe a, Bondye ban m yon bèl. Aplodi le Seyè non mon ami. Yeah. Yeah. Moun yo pa di yo pa gen mirak ankò. Hein, pa gen mirak. Aplodi le Seyè ankò.